Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ke nou pral gade videyo a. Pa bliye nou sou chanèl YouTube pa nou an ki se Sterlin Officiel. A chak moun ki pral gade videyo sa. Jodi a, nou nan Repiblik Dominikèn, nan lokalite yo rele Villa Mella, nan nò peyi a. Jodi a n ap swiv ansanm yon antèman yon Ayisyen ki mouri nan zòn sa. Sa se nan simityè a ke nou ye la, nou pral swiv ansanm anpil bagay ki nètman diferan pa rapò avèk bò lakay pa nou. Kòman anbyans lan te ye? Sa se aktyèlman ke nou rive nan simityè a la. Sa se machin ki pote mò a. Sa se simityè a n ap gade ansanm la. Sa se simityè a. Zòn sa rele Los Casares. Ok, pa bò lakay pa nou, lè nou gen yon moun mouri, se gwo fèt yo fè, se bay moun manje, gaspiye kòb, achte gwo sèkèy chè. Men pa bò isit se nètman diferan pa rapò avèk nou menm pa bò lakay pa nou. An nou swiv anbyans la kòman l te ye ansanm. Sa se nou rive la, sa se nan simityè a ke nou ye la. An nou swiv kijan anbyans lan t ap dewoule ansanm. Wi, sa se sèkèy la. Sa se sèkèy la ki rive nan simityè ansanm avèk moun ki mouri an. Se konsa anbyans lan t ap dewoule. Se konsa anbyans lan t ap dewoule. A chak moun k ap gade videyo sa, n ap mande w pou w kapab abòne avèk chanèl YouTube la e peze klòch notifikasyon an pou chak lè ke n gade yon videyo pou w kapab resevwa notifikasyon videyo a. Wi, sa se simityè a, se konsa simityè a ye nan Los Casares. Sa se sòti a sa. Sa vle di, plizoumwen striktire. Nou gade ansanm, nou gade ansanm. Wi, sa se simityè a, kote m t ap fè yon ti pran imaj yo nan zòn sa pou n kapab wè kijan ki reprezante. Kijan yo prezante. Nou pral reponn aprè, m ap fè l tounen. Ok, nou nan simityè a toujou, nou gen de bèl sè legliz la ki ansanm avè nou. Nou pral fè yon ti pale ansanm avè yo tou. E bonjou sè pa nou, sè pa ou la. Jodi a nou kontan ansanm avè w e nan fineray sè nou. Pou kapab fè yon ti pale konsènan kijan w te wè anbyans lan ye, kijan w te wè animasyon an te pase nan legliz la pa rapò avèk antèman ki t ap fèt la. Kijan w te santi sa k t ap pase a, kisa w te santi lè w t ap gade yo t ap preche, e jan sè a t ap kite nou an, kijan w te santi sa? Bueno, sa tris anpil wi pou jan sè a kite nou, men m konnen li nan laglwa kanmenm. Men m ap sonje l anpil paske m te renmen tande prèch li yo. Lè l ap preche, konn santi prezans Bondye, epi tou, li te konn adore. Bueno, s on sèvant de Dye. Dakò, mèsi. Nou gen yon lòt sè. Nou gen yon lòt sè ki ansanm avè nou ankò. Nou t ap fè l fè yon ti pale. Kijan w te wè sa te ye konsènan de antèman an? Kòman w te santi w te ye lè ke yo t ap preche, lè sè sa k ap devanse nou, ap kite nou pou l ale? Etandone nou te abitye ansanm avè l. Kijan w te santi anbyans lan? Epi nou salye w tou. Ah, sa te vrèman ki fè m tris paske sè a nou deja abitye avè l, men l ale kite n nan yon jan ki difisil. Men nou reziye nou paske nou konnen li fèmen je l sou tè, men l al rejwi avè Papa l nan syèl la. Ebyen dakò, nou di w mèsi. Se konsa. N ap swiv ansanm, bagay konsa ap desann avèk sèkèy la. Avèk sèkèy la, yo pral ansanm avè l. Wi. N ap swiv ansanm. N ap swiv ansanm. N ap swiv ansanm. An Repiblik Dominikèn. Se konsa bagay yo ye. N ap swiv ansanm. Kòman y ap antre avèk sèkèy la. Sa, y ap antre avèk sèkèy la. N ap swiv ansanm. Isit nou an Repiblik Dominikèn. Depatman Nò peyi a. Se konsa, n ap gade avèk ti Ayisyen. Nou nan zòn yo rele Los Casares. Se la ke yo gen yon gran simityè. Se la ke yo mete yo vin antere moun. Se pi gran simityè ki genyen. N ap gade kijan bagay yo fèt pa bò isit pa rapò avèk lakay nou. N ap gade anndan simityè sa, se wout ki antre nan simityè a. Sa se wout la. Nòmal. Sa vle di, pa bò lakay pa nou. Se nan simityè nou ye, lè nou antre ladan l, nou wè. Se diferan pa rapò avèk isi, jan bagay yo ye. Nan Los Casares. Aquí Los Casares, República Dominicana. Many, many. E ke nou tout gen pou nou pase la. Nou tout gen pou nou pase la. Te mèt pa bò isit. Te mèt pa lòt bò, men nou tout ap pase. Konsa kanmenm. Repiblik Dominikèn. Los Casares, Los Casares. Ay moto nou. Nou vin ansanm avè l, nou kondwi paske pa gen moun a pye. Epi answit, sa se machin ki te pote moun. Menm si nou wè l wouj, se pa machin imigrasyon sa. Sa vle di se konsa. Ann avanse toujou. Ann al gade. Ann avanse toujou. Ann al gade. Kijan sa ye? Kijan y ap mete mò a nan simityè a? Ann avanse toujou. Gade. E nou gen ansanm avè nou la e kèk moun ki patisipe nan antèman. N ap eseye poze kèk kesyon la. Kijan w wè bagay yo pa rapò avèk isit? Nou gen avè nou frè Esly, ki se evanjelis nou. N ap eseye poze kèlke kesyon la. Bonjou frè Esly, ou sou chanèl YouTube Sterlin Officiel. N ap salye chak moun ki sou paj frè Sterlin Officiel k ap fè yon gran travay tanke yon jounalis nan mond evanjelik la, k ap devwale anpil sekrè, k ap fè anpil verite jayi. Donk nou Lokasar, nou nan faz antèman sè Tita ki devanse nou etanke yon sòlda ki t ap lapriyè anpil, ki t ap fè anpil efò nan mond evanjelik la. Donk li devanse nou, nou kwè ke se kanmenm avèk anpil tristès, men espwa ke nou genyen nou menm etanke sòlda k ap lite dèyè, e se garanti nou nou gen pou n wè l, e kote l al tann nou an, paske se yon konba nou t ap mennen ansanm, li devanse nou, nou kwè nou gen pou nou kwaze ansanm. Ok, men yon ti, m te kapab di w konparezon n ap fè, kijan w wè, m te kapab di w, lanmò isit yo, antèman isit yo pa rapò avèk sa nou menm nou konn genyen Ayiti? Bon, gen yon trè rèd diferans antre lanmò e antèman sitou. Ban m di, nou nan yon peyi ki etranje, paske genyen bagay ke nou pa kapab viv, e paske anpil fwa moun k ap viv isit yo, yo gen anpil fanmi ki ann Ayiti, e men efektif ki pou ta genyen an pa genyen l isi, paske w konnen Ayiti, ou gen anpil bò manman, bò papa, eksetera, k ap ansanm avèk ou. Men isi, se vre gen anpil moun, sitou si moun nan pa yon moun ki legliz, ou pap jwenn anpil moun menm nan antèman l. Men gras swa randi a Dye, sè sèvant ki ale a, li te yon moun ki t ap pèsevere, li gen legliz la antyèman, jan w kab konstate l la, nou gen machin yo la, bis yo, ki te vini pou depoze l nan simityè Lokasave. Se rezon ki fè ke nou ka di lè yon moun mouri nan fanmi Kris la, ou jwenn anpil avantaj, ou jwenn moun ki kanpe ansanm avè w, ki akonpanye w. Men diferaman avèk yon moun ki mouri ki pa t legliz, se de twa grenn moun ou souvan wè nan simityè yo. Ok, men kijan w te swiv anbyans lan, kijan w te satisfè de anbyans lan ki t ap fèt la, ki t ap selebre a, de pakou yo, kijan w te viv yo, kijan w te santi w ou menm lè ke w t ap gade e jan ke bagay yo t ap dewoule? Alò, se te vrèman yon bèl bagay pou wè anpil sòlda ki t ap voye yon sèvant konsa ale e k ap bay temwanyaj yo kòman sèvant lan te enpòtan pou yo. E malgre l devanse yo, men yo menm yo rete konviksyon avèk temwanyaj ke sèvant lan te bay, sè ke li pa pèdi. E sa ke l te di, jan l te di l li ta renmen ale a, se konsa l ale. Donk temwanyaj la apwouve, nou kwè ke se te vrèman yon bèl pakou, byen ke nou soti lwen pou nou kapab rive Lokassav la. Se yon bèl distans, gen k vin sou moto, gen k vin sou machin, gen se nan bis nou te ye. Donk se te vrèman yon bèl aktivite. Ebyen ok, nou di w mèsi Evanjelis Esly. Mèsi anpil. E nou gen kèk lòt moun ki ansanm avè nou ki t ap swiv sitiyasyon an, kijan ke l t ap dewoule. E nou t ap mande si pa gen kèk bagay yo t ap di konsènan jan ke yo ta wè anbyans yo ap dewoule an Repiblik Dominikèn, Villa Mella, depatman Nò peyi Dayiti. Nou gen yon sè ki ansanm avè nou la, kijan w te swiv anbyans yo, kijan w te wè sitiyasyon an te ye pandan se tan w t ap swiv antèman yon sè ki devanse nou, etandone ki te nan menm legliz ansanm avè nou. Wi, Bondye beni frè Sterlin. Nou di Bondye mèsi dabò paske nou konnen li resevwa nanm sèvant nou. Se yon sèvant ki te fidèl nan tout sa ke l ap fè. Nou di Bondye mèsi, Bondye resevwa li nan twòn glwa li. Ke Bondye beni w frè Sterlin, nou jis te vle salye chanèl la, ke Bondye beni w. Nou pa gen anyen ankò n ap di. Dakò, nou remèsye w sèvant e nou di w mèsi tou. Epi nou gen 2 frè k ansanm avè nou tou, nou pa konnen si gen kèk ladan ta renmen fè yon ti pale ankò. Nou gen evanjelis nou, frè Jisten k avè nou, nou pa konn si l ta pa t ap fè yon ti pale konsènan jan l te wè anbyans yo t ap dewoule isit an Repiblik Dominikèn, depatman Nò, nou nan yon zòn yo rele Los Casares, se la yo fè majorite antèman moun ki mouri yo. Frè Jisten, m pa konn si w pa t ap di yon bagay, kijan w te swiv anbyans lan, kijan w te apresye anbyans lan, pa rapò a yon sè ki te mache nan yon sèl legliz ansanm avè nou, ki vin rive devanse nou, ki ale devan, kijan w te swiv anbyans lan, kòman w konprann anbyans lan? Sèvitè, nou salye ou pou gwo travay sa ke w ap fè a. Donk, tou dabò, nou gen yon sèl mo nou kapab di nan Sòm 90, ke Labib di nou lavi nou long e nou kout, lavi nou kout tankou se yon vapè, tankou se yon flè zèb. E jodi a nou te egziste, maten an nou te egziste, donk aprè midi a nou disparèt, e kote nou te ye a, yo p ap ka wè nou, yo p ap ka rekonèt nou. Donk, sèl grenn bagay ke nou kapab di, sèvitè, ke nou kapab di sèvant lan, donk se yon sèvant ki ankò t ap sèvi Bondye, ki t ap lite, ki t ap batay. E jodi a, donk, pou l kapab al nan plas ke Jezi al prepare pou li a, donk, pou l al, nou te kapab di o sen d'Abraram, pou l kapab tann retou Kris la. Alò, donk, si nou ta gen yon konsèy ke nou ta kapab bay chak moun ki ta patisipe, donk, nan dènye ranvwa sa, e nou te kapab di yo, donk, nòmalman pou yo batay tou, menm jan sèvant lan, li te dakò pou l te batay, li pa t dakò pou l te met, depoze lèzam. Donk, nou chak ki la, donk, se pou nou kontinye batay la. Donk, batay la pa dwe kanpe. Donk, jiskaske nou menm tou, nou va rive, jou pa nou an va rive tou. Donk, menm jan, donk, jan gen anpil konfimasyon sèvitè ki deja fè ke, donk, konnen ke sèvant lan li menm, donk, san dout li ale nan sen d'Abraram. E nou menm tou, lè nou va ale, donk, pou pa ta gen dout sou de pa nou, donk, jan sa konn fèt la, gen anpil moun ki konn doute. E lè ke w ap pale, w ap pale de sen d'Abraram, paske gen anpil moun ki pral tande w la, ki pral koute w, ki dwa pa konprann sa ki sen d'Abraram nan. Lè w di l al nan sen d'Abraram, kisa sa sinifye? Ou te ka fè yon ti esplikasyon pou fanatik yo kapab konprann. Byen. Alò, sèvitè, nòmalman, nou konnen gen de kan oubyen de wout, e nòmalman, oubyen de plas ki la pou resevwa nou menm etanke lòm, etanke lè nou kite tè sa, kòm nou konnen nou menm tè sa, donk se pa la ki demè prensipal nou. Donk, nou gen yon demè ki rezève a nou. Donk, ki swa yon demè byennere oubyen yon demè malerez. Donk, demè byennere a, donk li menm, donk se Abraram, donk nou genyen ki ankò, donk nan tèt demè sa. E se sa k fè nou rele Sen Abraram. E lòt demè a ki se sejou dè mò, kote ke nou genyen, donk Satan, donk se li menm ki ankò, donk nan tèt oubyen an chèf, donk demè sa. Donk sa di ke tout moun ki t ap sèvi Bondye avèk lafwa, ki t ap sèvi Bondye avèk konviksyon, ki t ap sèvi Bondye dan la sanktifikasyon, e menm jan ke pawòl la di nan Ebre 12 vèsè 14, li di recherchez la paix avec et la sanctification avec tous, car sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Donk sa di tout moun ki t ap chèche lapè, ki t ap chèche viv dan la sanktifikasyon, ebyen moun sa yo gen pou yo wè Bondye. Donk yo ale donk nan demè sa ki se Sen d'Abraram pou yo kapab tann twonpèt la sone, paske nan 1 Tesalonisyen chapitre 4 nan vèsè 17 la, li di ke Lesenyè li menm li gen yon sinyal pou l bay, e lè sa donk zanj yo yo menm donk yo va sonnen twonpèt la, moun ki te mouri an Kris yo y ap resisite an premye, e aprè nou menm ki se kretyen ki pako mouri, n ap gen pou nou transfòme, ebyen pou n al rankontre avèk Senyè Jezi nou dan lèzè, donk pou nou kapab al viv ansanm avè l. Ok, nou remèsye w sèvitè pou tout rale sa a ke w fè pou nou an. Si w te gen yon dènye mo ou t ap di konsènan de sa, kisa ke l t ap ye pou nou kapab tèmine? Alò, dènye mo ke nou kapab plase, sèvitè, li pa lòt ke pou nou menm pou nou reflechi sou vi nou, pou nou reflechi sou relasyon nou avèk Dye. E paske, donk, li enpòtan, donk, pou nou menm tou, lè nou prale, pou nou konn ki kote nou prale. Èske, donk, se Bondye nou pral jwenn? Èske se Papa nou nou pral jwenn? Oubyen èske, donk, se nan sejou dè mò nou prale? Ok, ebyen nou remèsye w frè Justin, evanjelis nou. E a la pwochèn. Non, e c'est à moi de te remercier, mon frère. Dakò, mèsi. Èske nou pa gen lòt moun ki ta renmen di kèk bagay ankò konsènan jan ke bagay yo te pase nou an Repiblik Dominikèn e sou chanèl YouTube pa nou ki se Sterlin Officiel. N ap swiv depi Los Casabes, Villa Mella, Norte, República Dominicana. Nou gen avè nou frè Ladouceur la ki te vle plase kèlke mo konsènan jan ke l wè sitiyasyon yo t ap devlope e nan antèman yon sè nou ki te devanse nou nan menm legliz ke nou mache. E nou salye w frè Ladouceur. E nou salye mò vre, nou salye w trè fò, jis nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ok, kijan w te wè anbyans lan t ap dewoule an Repiblik Dominikèn nan antèman sa, kijan w te swiv anbyans lan, kijan w te wè anbyans lan, kijan w te konprann anbyans lan? Bon, pou moun ki mouri nan Jezi, yo konnen ke yon moun ki gen fanmi nan Repiblik Dominikèn se moun ki mouri nan Kris. Ou men imedyatman ke ou menm ki isit, konsèy mwen pote pou nou, chaken de nou menm, se chaken de nou menm k ap viv, chwazi ke pou nou mache nan rasanble, aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Paske depi ou pa gen Jezi, ou pa gen pèsòn. Lè ke w panse ou te gen moun, ou pa gen pèsòn. Se sèl nan nou menm nan Kris ki gen lanmou fratènèl. Bon, m te kapab di w, tout bagay soti trè byen. Men yon sèl bagay m te kapab di w, yon moun ki mouri, ou pa gen moun avè w, depi ou pa, menm depi ou pa gen lajan, ou p ap antere. Ou p ap antere. Paske isit, se pa menm jan avèk Ayiti, yon moun ap annik al antere. Tout bagay k ap fèt, se lajan k ap depanse. Nou te di tout moun, chak moun ki te ansanm avè nou mèsi, ki te akonpanye nou, ki te sipòte nou depi yè swa, ki nan veye a, nou te fè nwit lan. E nou te pase maten an tou, nou te leve ansanm. Ke m swete tout moun bòn joune, tout bagay trè byen. Ke asepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Ok, nou di mèsi avèk ou menm tou. Bon ankourajman nou plis tou. Dakò. Ok, nou gen kèk lòt frè ki ansanm avè nou. Ansanm avè nou tou, nou pa konn si yo t ap chwazi pale. E ansanm avè nou, nou gen frè Elize. M pa konn si l pa t ap plase kèlke mo. Frè Elize, nou salye w sou chanèl YouTube pa w ki se Sterlin Officiel. Nou an dirèk depi Los Casabe, República Dominicana, Departamento Norte. E nou salye w maten an. Kijan w te wè anbyans lan te ye pou ou konsènan antèman an ki t ap fèt la, sè Tita ki te devan, ki devanse nou, ki te mache nan menm legliz ansanm avè nou. Kijan w te wè anbyans lan e kijan w santi anbyans lan? Bon, e nou salye mèt chanèl la ki se Stanley. Bon, m panse son lanmò son yon enpas tout moun gen pou pase ladan l. Kit ou vle, kit ou pa vle, depi ou fèt, ou sipoze mouri. Depi gen, kote k gen vi, gen lanmò. But son, ka di son trajedi, pyès moun pa janm prepare pou sa. Pyès moun pa janm sa, sèvant la li menm li te gentan prepare plas li, li t ap redi pou sa. Se yon sèvant ki kwè nan Bondye. So, e li kite yon egzanp pou nou, nou menm ki dèyè. Pou nou eseye ranje afè nou poutèt lè a li menm li pa janm di w, twonpèt la pa janm di w kilè l ap sone pou ou, kilè lanmò ap pase pou ou. Sa di solisyon an just prepare w. Ok. Men ou te satisfè de anbyans lan jan ke li te maryaj paske li tèmine an. L ap pase byen. L ap pase byen. Paske tout moun legliz la akonpanye. So, yon dènye jou pou nou rann omaj avèk li menm. Ebyen dakò, nou di w mèsi frè Elize. Nou gen tan dout moun ansanm avè nou la paske jodi a nou te chwazi fè ti entèvyou sa pou nou menm, pou nou ka jis konprann reyalite a pa rapò avèk kòman lakay ye. Nou gen avèk nou yon lòt moun ankò, nou gen Fito ki ansanm avè nou. Pa konn si w pa t ap di kèk bagay pou jan ke ou te wè dewoulman anbyans yo an Repiblik Dominikèn. E Fito, nou salye w, kòman w ye, kijan w te wè anbyans lan t ap dewoule jodi a? Bon, m salye mèt chanèl la an premyèman, ki se Stal. Pou sa m wè, m santi bon ti jan, bon ti jan kontan, men konsa tou mawon dlo nan je. Pase pou lè w te gen yon moun konsa devan w, yon moun enpòtan konsa, li vin tonbe, li mouri san yon vrèman maladi, yon senp ti maladi konsa. E se konsa tou m ap kite pou tout moun k ap pran pwòz yo lè yo gen de twa goud, lè yo gen machin, lè yo gen kay, yo panse se yon pakèt bagay yo ye. M vle fè yo konnen jodi a, yo pa anyen k serye. Yo vini nan tè a, yo pral nan tè a, e yo vini toutouni, yo pral toutouni. Sèlman sa m ta vle pou yo konprann ankò, pou yo konprann nou se pasaje. Nou pa vin pou n rete. Si jodi a, se jou pa sè Tita, m panse demen li ka pou mwen, li ka pou li, li ka pou ou, li ka pou nenpòt nan yon moun k ap viv. M ta vle pou tout moun konprann ke yo se yon senp ti pousyè tè. Sèlman m ta renmen pou yo gen bon konpòtman, chanje ide yo nan estil y ap viv la, epi bat pou yo gen Bondye, pou yo gen Jezi nan lavi yo. Sa sèlman m ta. Ebyen dakò, mèsi Fito. E n ap avanse kote anbyans lan ye a plis, kote yo pral entere moun nan. Nou pral swiv an silans epi ke nou pa poze kesyon, nou pral gade. Por los siglos de los siglos. Padre gracias. Una vez más, presentamos a los que están presentes, a los que están reunidos. La familia de la difunta. Te pedimos, Señor, como tú tienes consuelo, que tú tienes un pañuelo para cada uno de nosotros. Consuela, Señor, el corazón de toda esta familia de la difunta. Acompaña también con la bendición del cielo y de la paz y el descanso que ha llegado hoy hasta el día de la eternidad de nuestra alma. Suplicamos de una manera especial. No nos ordenamos, sino, Señor Dios, lo suplicamos en el nombre dulce Jesús. Amén y amén. Gracias, Señor. Dios le bendiga. Amén. Nosotros hemos venido de la tierra, y dice la Biblia, del polvo venimos, del mismo polvo iremos. Paz a ese cadáver. ¿Alguien más? En la mansión Jesucristo está, allí no habrá tribulación, ningún dolor, ningún pesar que me quebrante el corazón. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Que la muy triste estarme aquí, muy lejos, sí, del Salvador. Y ya con Cristo reinaré por toda la eternidad. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Nou salye tout moun ki t ap gade videyo sa avèk anpil atansyon. E se la ke antèman li menm li t ap fini, kote tout moun t ap aranje yo pou yo retounen lakay yo. Se konsa tout bagay te pase. Kote tout moun pral moute moto, pral moute machin pou nou retounen. M ap mande a chak moun ki fin gade videyo sa, n ap mande w kapab abòne avèk chanèl YouTube la, like, kòmante, pataje pou n kapab jwenn plis videyo ankò. Se konsa sa te ye an Repiblik Dominikèn, nan depatman Nò, Villa Mella, nan yon zòn ki rele Los Casares. Se konsa anbyans lan te ye, se konsa tout bagay te fini, jan ke n ap gade la. Se konsa tout moun ap moute machin pou yo retounen lakay yo. Fò w toujou met nan tèt ou lè w ap viv, w ap toujou jwenn tout moun ansanm avè w, men o dènye jou a, se zèv ke w te fè. Se li menm sèlman k ap ret ansanm avè w. Se konsa tout moun t ap retounen lakay yo. Pa bliye abòne, m ale, n ap wè nan yon pwochèn videyo ankò. Se te zanmi pa w Sterlin.